N ap salye chak zanmi, chak fanmi nan tout kwen, toupatou nan entènèt la, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, depi w se Ayisyen, ebyen videyo sa se pou ou kote ke bon jan Info Plus pote pou ou nan videyo sa, 7 lwa ke gouvènman Donald Trump lan li menm menm li chanje nan sistèm imigrasyon an. Deja n ap di w pou rete konekte avèk nou depi nan kòmansman jiska lafen pou w kapab pa pèdi anyen nan ti videyo sa paske nou pral prezante w 7 lwa ke gouvènman Donald Trump lan li menm li chanje nan sistèm imigrasyon amerikèn nan. Ebyen n ap di w rete avèk nou la, nou pral pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Ebyen mezanmi jan ke m te di nou an ke nou pral prezante w 7 lwa ke gouvènman Donald Trump la chanje nan sistèm imigrasyon amerikèn nan. Ebyen tout swit n ap kòmanse avèk premye a ki se Public Charge ou di mwens chaj piblik. M kapab di nou ke tèm sa li menm yo itilize l sitou Etazini pou dekri yon moun ki resevwa anpil èd nan men gouvènman ameriken an. E si nou ta pran kòm egzanp tankou cash assistance oubyen sa yo rele food stamp lan, gen ankò èd pou asirans, asirans sante, èd pou peye kay, elatriye. Men nan nouvo lwa ki sot adopte nan jou ki te 24 fevriye 2020 an, okenn moun pa kapab rantre Etazini si tout fwa gen youn nan rezon sa yo ki ta fè kwè ke w pral tounen yon chaj piblik nan peyi moun yo, ou di mwens ou ta deja nan peyi a, gen anpil chans pou w pa kalifye pou w ta vin gen yon green card oubyen pou w ta rive vin yon sitwayen ameriken. Si tout fwa yo ta jwenn ou te patisipe ou di mwens te itilize asistans oubyen èd nan men gouvènman ameriken an. Nou genyen an dezyèm pozisyon social media tracking. Mwen kapab di nou an 2018 lan gen sa yo rele Department of Homeland Security te anonse nouvo plan li kote ke tout moun ki pral gen pou ranpli fòmilè nan imigrasyon ta dwe pataje kont social media yo pou yo kapab konnen ki non yo itilize sou rezo sosyo yo. Se sa ki fè nan nouvo fòm DS 160 yo pou moun ki pral mande viza touris nan anbasad yo, yo egzije yo pou yo bay ki non yo itilize sou Instagram, ki non yo itilize sou Facebook, ki non yo itilize sou Twitter, etc. Nan lide pou yo kapab gen kontwòl ou sou rezo sosyo yo, ki konpòtman ou afiche sou rezo sosyo yo, èske ou pa toujou ap joure moun, èske ou pa ap fè vye kòmantè anba pòs moun, èske ou pa ap poste vye bagay sou Facebook, èske ou pa ap fè tout lòt zak ankò malonèt ke moun abitye fè sou rezo sosyo yo, etc. Sa li menm menm li vin koz ke gen anpil moun ki toujou ap fè vye bagay sou rezo sosyo yo, tout lasent jounen pral gen anpil chans pou yo pran refi lè y al mande viza nan anbasad yo paske bagay yo chanje kounya y ap mete kontwòl sou tout moun k ap fè vye zak malonèt sou rezo sosyo yo. Nou genyen an twazyèm pozisyon sa yo rele tps. Tps ke vrè tèm nan ki se Temporary Protected Status. Sa li menm menm tps lan se pou moun Etazini yo konnen bagay sa trè trè byen. Ebyen nou kapab di nou ke gen yon lis de peyi ki te afekte pa katastwòf natirèl oubyen lòt pwoblèm ankò tankou viktim de lagè. Ebyen yo te ofri avèk sitwayen peyi sa yo pou rete Etazini pandan yon ti tan, se sa yo rele pwogram tps la pou moun ki pat konnen l yo. E pami peyi sa yo te genyen Nikaragwa, te gen Nepal, te gen El Salvador, te gen Soudan, te gen Honduras e anfen te genyen Ayiti aprè katastwòf 12 janvye a ke tout moun konnen gen anpil moun, anpil Ayisyen ki te benefisye oubyen ki te jwenn chans yo pou y al viv Etazini aprè katastwòf 12 janvye. Kisa ki ap fèt? Èske definitivman y ap bak moun sa yo oubyen èske y ap renouvle l ankò? Nou gen an katriyèm pozisyon sa yo rele yon kanpay de denatiralizasyon. M ap fè nou konnen ke denatiralizasyon an li menm li la pou moun ki ta kwè ke depi yo fin natiralize ameriken, ebyen yo panse yo kapab fè sa yo vle nan peyi moun yo, lè yo vle, jan yo vle. Ebyen, si ou ta youn nan moun sa yo, m ap di w, ou nan erè zanmi pa m, paske se natiralize ou natiralize, ou pa yon ameriken a 100 pou 100. Se sa ki fè nan kanpay denatiralizasyon sa a, gouvènman Donald Trump lan ap mennen envestifikasyon sou tout moun ki ta rive natiralize ameriken, yo revize dosye yo pou yo wè si pa gen okenn sikonstans iregilye nan dosye moun sa yo, pou konnen si moun sa yo pa t jwenn natiralizasyon yo a nan fwod, nan fè fo dokiman, eksetera. Oubyen tou si moun sa yo pa t mennen vye zak nan peyi moun yo, tankou krim, vòl, dwòg, eksetera, pou yo ka denatiralize moun sa yo, voye yo nan peyi yo, sa vle di yo pa ameriken ankò. Ebyen, soti 2014 a 2016 lan, se te anviwon 40 moun ki te konn denatiralize nan pa ane, men rive sou gouvènman Donald Trump lan, chif la se monte l ap monte chak jou. Olye de 40 moun pa ane, ebyen chif la pase de 100 moun pa ane. Sa vle di gouvènman Donald Trump lan li menm li p ap jwe e administrasyon Donald Trump lan fè konnen ke denatiralizasyon sivil la jwe yon wòl enpòtan nan konsèvasyon entegrite sistèm imigrasyon ameriken an. Nou genyen an senkyèm pozisyon travel ban. Travel ban nan li menm, m kapab di nou ke se yon entèdiksyon de vwayaj li ye. E m ap fè nou konnen ke jou ki te 27 janvye 2017 la, Donald Trump te fè sòti yon lòd ki entèdi vwayaj de 7 peyi majoritèman mizilman, men tribinal federal te arive bloke desizyon sa a, men an mas 2017 Donald Trump ankò te revize lwa entèdiksyon sa, men lwa sa li menm menm li te arive vrèman al fè efè jou ki te 24 septanm 2017 la kote ke Donald Trump te bloke viza touris ak aplikasyon rezidans pou sitwayen ki soti nan 8 peyi sa yo, tankou Iran, Libi, Tchad, Kore di Nò, Somali, Lasiri, Yemen, E anfen, peyi Venezuela ke tout moun konnen ke Venezuela li menm nan moman ke m ap pale avèk ou a la gen gwo pwoblèm avèk Etazini. Nou gen an sizyèm pozisyon. Èske nou te konnen ke vyolans domestik pa valab ankò pou w ta rive mande azil nan peyi Etazini? M kapab di nou zanmi m yo gen anpil moun ki pa t konn sa. Lontan lè yon moun te konn viktim de vyolans domestik, swa ke nan relasyon w lan mari w ap maltrete w, plede bat ou tout lasent jounen, oubyen tou fi an li menm ap bat gason an tou, e pa bliye ke vyolans nan relasyon pa chita bò kot medam yo sèlman, men li chita bò kot mesye yo tou paske mesye yo viktim tou. Ebyen si w te gen posiblite pou w te kapab vin Etazini, ou te kapab mande azil pou w te kapab rete nan peyi a, si tout fwa ke ou te gen yon prèv tanjib ki pwouve reyèlman ke ou se yon viktim domestik nan relasyon w lan. Men sa te vin koz anpil fanm ki soti nan peyi sa yo tankou Honduras, Meksik, Gwatemala, etc. Te konn jwi de li nan ane ki sot pase yo la. Lontan lè sa, lè ka sa yo menm menm yo te konn prezante, ou te ka vin Etazini vin mande pwoteksyon, lè sa yo te konn ba w yon kat, e yo te konn bay viktim nan yon kat de travay de la kote ke l kapab rete nan peyi a. Men trè resamman gouvènman Donald Trump lan koupe bagay sa sèk. Yo fè konnen ke si tout fwa ke ou viktim de vyolans domestik nan relasyon familyal ou, se gouvènman peyi dorijin ou an ki pou ede w, ki pou jere w nan sans sa, yo menm yo pa gen anyen pou yo wè avèk sa, regle pwoblèm ou avèk gouvènman w lan. Anfen nou genyen mezanmi an setyèm pozisyon viza H2A avèk viza H2B. Se 2 kategori, 2 viza, 2 travay, fò m fè nou konnen sa. Men fòk mwen di nou ankò, nan lwa sa a, Donald Trump blaze Ayisyen yo nèt nan lwa sa a. M vle fè nou konnen ke viza H2A, viza H, avèk viza H2B an, se te 2 kategori de viza de travay ke Ayisyen yo te konn benefisye de yo pandan tan ki te sot pase yo la. Men jou ki te 18 janvye 2018 la, gen sa yo rele Department of Homeland Security, DHS, la te pibliye lis de peyi ki elijib pou aplikasyon viza H2A avèk viza H2B an. Ebyen mezanmi m yo, malerezman pou nou lè Ayisyen yo deside efase Ayiti nan lis peyi sa yo, retire Ayiti nan lis peyi sa yo, e fò m fè nou konnen ke kategori de viza H2A a, se yon viza non imigran ki pèmèt yon etranje al travay Etazini pandan yon sèten tan, men nan domèn ki gen rapò avèk agrikilti. Men, tandiske viza H2B an se yon lòt kategori de viza de travay kote ke li pou tout moun ki nan tout lòt domèn men sof agrikilti. Ebyen mezanmi m yo, malerezman Mesye Donald Trump retire Ayiti nan pwogram sa. Ebyen mezanmi, se te yon plezi pou m te pataje tout enfòmasyon sa avèk nou. N ap mande nou si nou te renmen videyo a, m ap di nou pou nou kite yon like pou nou e pataje li avèk zanmi w e pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi pwochen videyo nou pral lage a. Ebyen n ap di w babay a la pwochèn.